Nou gentan wè l deja, se zanmi pa nou Angie ki back pou nou avèk yon nouvèl videyo. Jodi a timoun, kisa videyo sa ye? M pral montre nou kòman mwen fè ti diri kole an mwen. Mwen envite nou pou nou vin fè l avèk mwen e n ap tou wè resèt la osi. Mwen konnen nou renmen ti diri kole nou. Mwen di mèsi a chak grenn moun ki deja abòne a chanèl mwen an. E ou menm ki poko fè sa, mwen envite w al fè l kounye a, ou pap regrèt, w ap jwenn anpil, anpil bèl videyo kay Angie. Ou menm ki se nouvo e nouvèl sou chanèl mwen an, mwen di w byenveni lakay Angie. Ann al swiv timoun kòman mwen pral dewoule avèk ti diri kole an mwen. Ok mes amours, m te gentan di nou deja, sa se ti diri kole mwen pral fè. Nou wè tout sa map bezwen pou m fè diri a, sa se hariko mwen, pwa mwen ki deja kwit. Sa se onyon mwen, piman dous mwen, sa se lèt koko mwen, sa se epis moulen mwen, sa se lwil mwen, sa se pwav mwen, sa se piman avèk jiwòf mwen, sa se ten a pèsi, e sa se magi m ap mete nan diri a, sa se bè, sa se magi dyondyon. Anfèt, se pa diri dyondyon m ap fè, sèlman m anvi manje diri a nwa, m ap mete yon ti magi dyondyon ladan. An nou al swiv avèk mwen, sa se chodyè mwen ki ap cho. An nou al swiv avè mwen timoun, kòman mwen pral fè ti diri kole mwen. L ap trè bon timoun. Oubyen yon ti legim avèk yon ti vyann kochon. Oubyen yon ti pye bèf nan legim sa se legim avèk yon ti krab. Nenpòt lè timoun m ap fè yon videyo pou nou pou montre nou kòman mwen fè legim mwen. Ok, ann swiv avèk mwen. Ok mes amours, chodyè mwen deja cho, mwen pral mete, premyèman map mete onyon mwen avèk piman dous mwen. Mete piman dous mwen, piman dous mwen avèk onyon mwen fri e aprè mwen pral ajoute epis la ladan. Ok la mes amours, m ap ajoute epis mwen. M ajoute epis mwen. Epis la te konjele. Mwen pral mete magi nwa a, ki se magi dyondyon ladan. Mwen mete yon sèl osi nan magi, lòt magi a. Yon ti dlo pou m fonn magi a pi byen. La magi mwen ap fonn. Mwen rajoute yon ti sèl osi, pa bokou. Prefere nou goute l avan. Men m ajoute yon ti sèl. Sa si nou gen bè pou nou mete. Aprè si l manke nou a ajoute. Ok mes amours, m te gentan di nou pwa m foule deja. M pral ajoute pwa mwen nan epis mwen. Byen fasil. Si w pa vle mete magi nwa osi, pa fòseman. Se si w vle. Sa depan pou kantite moun w ap fè diri a mes amours. Ok, ok, ok. Nou wè la, m ajoute yon ti dlo de plis. E vwala. Timoun. Kounye a, mwen pral mete pwav. Te deja di nou deja, mete yon ti pwav. Ala dlo diri bèl, mesye. Oh, diri sa ap two bon. M pral mete bè. Ok. M pa ajoute sèl ankò non, pou ki rezon m te goute l avan. Ok, mwen ap ajoute lòt grenn magi a. Nou ka mete poud magi osi si nou genyen. Ala ti dlo diri bèl mesye. Se koupe dwèt. M konseye nou al fè l timoun, n ap wè rezilta. Ok, sa se diri mwen. Toujou pase men nou nan diri a timoun. Defwa l konn gen di bagay ladan yo, gen diri ki pa fin moulen, gen grenn diri ki konn anke ladan l, ki pa bon pou nou. Eseye gade diri nou avan nou lave l. Ou wè diri m la, m gade l, li pa gen anyen, anyen, anyen ki ladan. Ok, dlo diri mwen pral bouyi. Kounye la timoun, ay, dlo mwen bouyi. M pral mete diri mwen. M ap fin met diri a apre m ajoute. goute dlo a pou m wè sa l manke. Lè w met diri a, pa gaye diri a, mete diri a sou plas. Alors, je lui ai donné un comprimé de Seresta. Ou wè diri mwen timoun, diri moute dlo. Depi w wè diri monte dlo, se ke diri a li bon pou dlo. Ou pa bezwen ni nan retire, ni nan ajoute, mes amours. Ok. M fin mete diri mwen, m vin ap pase kiyè. Bon, m pran yon tòchon timoun paske m wè chodyè a ap bouje. Kounya nou kapab goute l pou nou wè sa l manke pou nou ajoute l. Dakò mes amours? M goute diri mwen timoun, li manke yon ti sèl, pa bokou. M ap ajoute ti sèl mwen nan diri a. Nou konnen timoun nou pa, se pa mayi moulen n ap fri, pa brase diri a. Jis eseye gade detanzantan si l pa kole o milye. Epi kite diri nou chèche. Epi. Ok mes amours, nou wè diri mwen ay. M ap just pase kiyè ladan l pou m al toufe diri mwen. Ok, so m pa nan brase diri a, pil brase. Pa toujou bat pou piman rete anlè timoun, paske pa tout moun manje piman, manje a ka vin pike nan men nou, nou pa konn kisa pou nou fè avè l. Ok, sa depan, wè mwen menm mwen te tou ajoute lwil pou diri a tou gen bon lwil. Ou menm, si ou manje lwil, pa egzanp, lè manje a pral toufe, ou kapab simen lwil sou li, men mwen menm mwen pa renmen fè sa, mwen renmen mete yon sèl lwil fri pou diri mwen toufe. Nou wè mes amours? Ok, m pral toufe diri mwen. Ok. Sa se kouvèti chodyè mwen. Epi ti diri mwen toufe. M ap bese fe mwen. Ok timoun, men diri mwen. Ouf! Mon Dieu! Ou ka goute diri a. C'est sweet. M espere nou pral byen enjoy ti videyo sa avèk mwen. E nou pral manje avèk mwen. Retire piman pike a timoun, si nou pa manje piman pou l pa twò pike. E vwala. Mèsi a chak grenn moun ki pral enjoy ti videyo sa avèk mwen. N ap rewè ankò nan yon pwochèn videyo. Pa bliye pataje videyo pou Angie. Nou pral jwenn anpil anpil bèl resèt. Bizou bizou, n ap rewè ankò. Bye.